Anel Joseph ap manje prizon, Gracia Delva pral flanke kò l, al pandye pou l t al pran avyon pou l al wè pitit li avan y al fè djòlè, li di l peye ane lekòl chak pitit li 60 mil dola ameriken. Si t ap mennen pèp ayisyen, èske se volonte pèp la pou nou al la? Mwen m te panse m pa t ap gon lòt strès k ogmante ankò. M panse lè m fin pase bouch kayiman twou lanmò, m panse lè m ap desann la jounal la fini la, moun k ap di w bato frape manman l sou lanmè pandan l pral achte gaz, sa k ap vin di w li gen 5 timoun youn poko pran chimen lekòl, sa k ap vin di w li gen 10 timoun li poko janm pase nan lekòl lan, men lanse. M panse se strès sa yo m ta pral jere. Kounye a m gon strès egwi gaz. M ap siveye. Kòb mwen nan pòch mwen, m ap siveye yon egwi gaz. Nou konn pi gwo, pi, men mesye m ap di nou yon bagay. M ap di nou sa m pral di nou an la. M te jèn ti gason. M te konn akonpaye fanmi m yo nan mache Ipolit, Malanj, Chapoba. Mache Ipolit kontribye a fè de mwen sa m ye a. Silvia, salitasyon pou ou kote w ye an Florid la. Gon moun fou m te konstate. Li ranmase moun k ap fè ji papay yo, li pran bòk papay, li pran po papay, li pran po chadèk, li pran po kowosòl. Li pran tout detriti ki te moun yo lage atè a, epi l mete nan yon panyen. Epi l pran de twa wòch, li fin rive l, epi l kouvri panyen an. Epi l di, Men djòb! Epi gon madanm menm menm ki pote boure, ki pran djòb la. Epi yo anbake. Moun fou a kite mache Ipolit, l ap mache, madanm nan ap mache dèyè l. Moun fou a travèse Granri, madanm nan ap mache dèyè l. Moun fou a moute ri dè Seza, madanm nan ap mache dèyè l. Moun fou a redesann ankò nan ri Doktè Obri, madanm nan ap mache. Moun fou a remoute ri Pave, madanm nan ap mache. Madanm di, men tande non, se kilè m ap rive? Moun fou a di, o, ou mande kilè, men mwen m pa konn kote m prale. Ou ap mande kilè w ap rive, men mwen m pa konn kote m prale. Mwen, se pèp ayisyen. Se pèp ayisyen finalman. Nou pa ka dirije yon peyi konsa finalman. Non mesye m ap di nou yon bagay, m ap di nou yon bagay. Sa m ap di la, li vrèman fò wi sa m pral di a. Nou rive nan yon kafou finalman. Fòk nou kesyone tèt nou. Kòm moun. Imaj y ap voye, imaj, kounye a se de jòn k ap mennen peyi Dayiti. Lajan peyi a pase nan bòt jòn, lajan peyi a pase nan sesi, lajan peyi a pase nan nèg bisantnè, kounye a se galon jòn. Si w pa galon jòn, ou pa alamòd. E san ke n pa menm reflechi sou ki konsekans, ki enpak sa n ap viv la ka genyen sou sosyete an. E ofinal, sa m pral di nou an, e li mande fòk nou reflechi sou li wi, se ti refleksyon tou kout sa m te vle bezwen fè avèk nou maten an, kòm pèp, kòm nasyon, 200 konbyen lane nou lib, nou endepandan, jodi an pou n chwazi, pou n fè yon chwa, pou n zonbi kòm pèp ki pa mande okenn esplikasyon. Sou plan sécuritaire, j'ai été voir le nouveau patron de la police nationale d'Haïti, le nouveau directeur général, Normil Rameau. Dans son franc-parler, dans ses faits et gestes, dans son gestuelle, dans son langage corporel, M angaje m pèp ayisyen pou m di nou, vraisemblablement, il a la volonté d'agir, mais les moyens sont limités. PNH la gen pwoblèm pi mal pase Ti Joslin. Pou pwoteje peyi a, enstitisyon ak polisye nou yo, mwen regrèt pèp ayisyen, m pa ka di anyen sou kèk bagay direktè jeneral lapolis la pataje ak mwen an tèm de pwoblèm lapolis nasyonal ap fè fas. Comme disait l'autre, la discrétion est une prudence et l'indiscrétion est une imprudence. Kòmsi mesye dam, nou asepte vre timoun yo rantre lekòl nan eta m wè Pòtoprens lan? An nou asepte timoun yo ta pral konpoze, yo pase m wè yo ta pral nan egzamen filo, y ap gade chen a kochon k ap manje kadav moun devan teyat nasyonal la. Timoun yo, se bòt fatra plen labou yo antre nan sal de klas pou yo t al nan egzamen filo a. Nou fè 3 mwa la, n asepte y ap rantre lekòl nan eta m wè Pòtoprens lan, mesye dam. Men èske nou konnen m wont, mesye, m jennen? Nou wè yon kalte machin chè m ap woule. Yon zanmi fè gras m ap woule. Men m wont wi. Pou m ap pran machin sa, plede monte l sou fatra pèp la konsa. Gen de kote m pase, gen de kote m pase m wè moun ap gade. M pa menm tande sa yo di a, m tande yo di men kochon yo. Paske machin mwen sanble a machin lòt kochon yo. Paske nou konnen gwo gwo machin. Non, se gwo gwo gwo, e gwo figi yo. Se gwo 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 figi. Non! Moun yo pa konn si se mwen k anndan machin nan. Men si m ap moute sou fatra labou a konsa, chen ap dechose, moun ap dechose, kounye a met dife ladan yo, gwo dlo nwa ap koule anba l, kawotchou m ap moute sou li, epi machin m ap woule a, e prèske e menm li menm prezidan an woule, e menm li menm premye minis lan woule, e li m kwè direktè lapolis la moute. Depi yo wè machin sa yo ap vini, yo gentan santi se e menm e mwen moun, m ka menm viktim pou sa. Sa vle di pou m pran machin chè konsa, franchman m santi anndan mwen menm m boulvèse. A pou nou gen kouraj sa a, men sa on senatè la Repiblik di. Il s'appelle Kedler Augustin. Nouvo premye minis, ouvè zòrèy ou. Men sensèman, m ap di w sa, m pa wè nan ou on nonm vre non k pral mennen batay, konba sa a m wè la. Fò m di w sa sensèman. E mwen m pa konn fanatik moun. M te plis kwè nan kòman kanmarad la rele a wi. Nèg lakay ou a. Lapin. Lapin. M te plis kwè nan Lapin kòm yon nèg ki pa pral betize ak vakabon. Nan moman n rive la, pa dwe nan betize ak vakabon. Mwen, m lanse apèl a la police nationale. M lanse apèl au commissaire du gouvernement. M lanse apèl à toutes les autorités judiciaires de ce pays. Depi nou konnen m enplike nan yon malpwopwete, se fè m peye. Jodi an m mande avèk dcpj de la dcpj ki se lapolis, ki se yon polis ki toutafè endepandant, ki gen yon koneksyon entènasyonal. Dcpj, jodi an, se mande sipò entènasyonal la pou arete kèk malandren. Se sa k fè m di, fòk nou lanse yon operasyon pete zizye malandren. Pete zizye malandren an, anpil moun ka pran l nan yon lòt sans. A fon nèg vin ye senatè w ye, yo jwenn bandi anndan machin ou, lapolis ap chèche, se kanpe machin nan san distenksyon. Iminite a mete l an veyez nan moman an la a, paske gon peyi la, menm pwòp palmantè yo antann yo pou yo leve iminite yo, paske iminite sa bay peyi a twòp pwoblèm. Sa vle di, kouman w konprann pou Anèl Joseph ap manje prizon, Gracia Delva pral flanke kò l, ap pandje pou l t al pran avyon pou l al wè pitit li avan y al fè djòlè, li di l peye ane lekòl chak pitit li 60 mil dola ameriken. Konbyen, enjistis sa fò n kanpe l. Pou nou pa ka moun ki nou voye al fè zak la, epi nou pran lajan, epi moun sa ap pran kanni nan prizon, epi nou menm menm n ap flannen, n ap fè touris. Jodi a fòk dcpj mande sipò entènasyonal la, avan yon bann nèg kache dan yon peyi de iminite, ap fè yon bann dezòd nan peyi a. Mwen menm, franchman Guerrier, ou wè opinyon an jodi a, si gen yon direktè lapolis ki vin la, yon dcpj ki vin la, met kanson l nan ta li, ka arete youn nan malandren bisantnè yo. Popilasyon ap mache dèyè l. Anpa sa t ap bat kò l, anpa Martelly te mete l kote machin pa frape l, epi sa k te pase? La Repiblik pa kontinye? Paske jodi an, gon seri de radòt fòk mete de kote pou nou wè si n a retire peyi sa a, kon m te di l ap bay ankò, se yon peyi k ap dechose. E li kite faz demoli. Men sa senatè a di, Pa gen pi gwo doulè ke lè ou wè yon danje epi ou pa ka epanye l pou fanmi w. Se tankou w ap asiste soufrans manman w oubyen pitit ou k ap trepase anba yon kansè nan zo ki metastaze. M ap atire atansyon opinyon piblik nasyonal ak entènasyonal sou yon gwo danje ki pandye sou tèt Ayiti, ensekirite, mizè, grangou, pa gen gouvènman, pa gen konsèy elektoral, lekòl louvri, amandman nan pasaj, manda depite pral kaba, manda tyè sena pral fini. Gen moun ki di se 2 tyè ki pou ale, manifestasyon kont prezidan, pa gen gaz, lajan ameriken tèt nèg, anplwaye leta pa ka touche, Nou pap chita ansanm, youn pap kite pou lòt, nou pèdi larezon ak imanite nou. Kisa nou wè ki manke la pou peyi a esploze nan men nou? Mwen santi pral gen yon kouri nan jou k ap vini yo, si anyen pa di. Pouvwa toujou pa gen kominikasyon, pandan l ap pèdi alye k te ka ede l nan batay opinyon an. Legliz ak laprès pral gen gwo wòl pou yo jwe nan jou k ap vini yo. Mwen m kòmanse depi jodi a. Depi kèk jou menm. Dènyè bagay ki pral fè vè a devèse nèt, se pwoblèm gaz sa a. Leta pa menm gen kòb pou l peye anplwaye li, alewè pou adrese pwoblèm peyi a. Li pa gen mwayen pou kontinye sibvansyone gaz la nonplis, li pèdi sa. Donk, fòk gaz la ta monte. Men si l monte gaz la, li riske tonbe. Men nan ki dilèm peyi a ye. Èske nou pare pou sa m wè ki pral rive sou Ayiti la, frè m ak sè m yo? Se pou sa, mwen fè apèl ak tout kòlèg senatè, patriyòt ki konprann ke enterè peyi an dwe vini anvan enterè pèsonèl, enterè gwoup, pati politik yo pou yo gen kouraj pou yo di bagay yo jan yo ye a, epi mete tèt yo ansanm pou sove sa ki ka sove. Kèlkeswa pati politik nou sòti, si nou pa fè sa, pita ap pi tris pou nou tout. Se sa ki fè lè m tande premye minis nome an k ap anonse tout sa l pral fèt pou chanje bagay yo, sa fè m pi tris ankò, paske mwen pa kwè li konprann nan kisa l ap antre la. Se avèti mwen ka avèti, mwen avèti nou. Pòtoprens, 5 septanm 2019, Senatè Kedler Augustin. Met pou nou. Wi, n ap pral demare, donk. Nou derape, nou derape lontan. Wi, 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 wi. N ap vanse, n ap vanse. Wi, n ap pral bay moun ki moun pale. Wi. Nou menm nou t ap fè ti pale pa nou, donk m pa si ke nou gen anpil bagay pou n di, Pierre Renel ap prè tablo sa. Maxène Désir di tout Kanada konekte. Wi. Mèsi Maxène Désir, enjenyè. Maxène pou toutalè. Non, sinon ke, sinon, paske lè w gade atitid moun yo, se kòm Yo pa dakò bagay la non, men lefè ke yo rantre ladan, tout moun ap chèche gaz, tout moun ap chèche jwenn yon galon pou jwenn gaz, epi pa gen okenn reyaksyon. Gen de peyi, ou sèlman mete yon santim, bon se pa le ka, men sa pi di, e la ou sèlman mete yon santim sou gaz la, epi peyi a. Wi, se gwo mouvman. Ou konprann, men la, tout moun ap jere sitiyasyon gaz yo, lekòl la ap ouvri, pa gen gaz, tout moun ap plenyen. Tout Tout moun ap chèche jwenn yon galon, yon zanmi pou fè yo jwenn kote y ap bay gaz oubyen al nan mache nwa. Mwen menm jiska minwi yè swa, m potko jwenn gaz pou m jwenn travay. Se pa atitid yon pèp. Non, mwen pa pral pran kout galon nan men okenn vakabon. M pa pran okenn kout galon. M ap bay peyi yon kout men la, jan m kapab. Jan m kapab. M pa pran okenn kout galon m pral fè vakabon ban mwen anba ponp. M klè sou sa. Wi, donk mwen menm se premye fwa m wè lekòl ap louvri, leta pa menm an mezi pou l bouche twou rat ki nan lari a. Sa fè jou m vin la, de mo m ka di a m tou di l m fini. Talè Bob, gen de kote m ap pase, lari a kraze, wout kraze, wout nasyonal nimewo 1 an, m repete l ankò, zòn Lakouwòn, se gwo blokis kounye a, paske tout wout lan kraze nèt, e l te kòmanse kraze, leta te la, pa gen pèsonn moun ki di bon, la a kòmanse, fò n fè antretyen ladan li, tout moun rete konsa. Fatra al kraze wout anpil tou wi. Wi, men fatra, tout kote. Labou, vyann dechose k ap sòt anba dlo a, y ap boule a. M ap gade yon videyo yè, m ap gade yon videyo yè yo voye ki nan zòn sa la, nan rantre Chandmas lan la. Se kankou se yon toubiyon wi, tèlman dlo ap monte. E yè, se pa yè, men avan yè, gen 3 moun yo di, Bawo di nou ki mouri la, nan Maglwanbwaz la, wi. Nou menm gen son an, donk m ap chèche l petèt pou m lage toutalè. Donk sa vle di, bagay yo vrèman tris, hein. Vrèman tris e m pa konn ki kote n prale. E tankou m te repete l deja. Men sa k repinyan, sa k repinyan nan tout sa w di an, se lè yon peyi a gen yon ti rezèv, yon ti kòb ki te ka fè l devlope, chak semèn yo chwazi yon moun voye kòm premye minis, epi pou w tande senatè ak depite, moutye, mayi moulen kò yo la, yo pran ti kòb ki genyen an, e non sèlman yo pran ti kòb ki genyen an, epi yo bay moun ankò pou al kontinye nan Leta a pou dechose peyi a pi rèd toujou. E se la mwen menm mwen m santi m revòlte a. E siy yo vrèman montre ke bagay yo p ap mache. Tankou yè swa lè m ap travèse Channmas la, 8 è di swa, li te 8 è yè swa m ap travèse, pa gen kouran. Channmas la, nan an pwoksimite Palè Nasyonal, pa gen kouran. Si nou pa ka arete yo, pa arete okenn moun. Si m ap arete Anèl, ki kidnape moun, moun voye l al kidnape moun nan pran kòb li a, m konnen m pa ka arete l, libere Anèl. Se klè. Ann nou sispann avèk jan de bagay sa yo. Ann nou tou lage peyi a nèt kòm yon peyi kanibal, moun manje moun, moun fè sa yo vle ladann nou fini. Wi, yo di n Jakmèl gen 3 semèn li pa gen kouran. 3 semèn, bon, sa yon ti bagay tou piti. Gen kote pa gen menm sitiyasyon tou pou Okay. Non, donk, wi, non, men se yon peyi vrèman m pa konn kote nou prale. E tout moun poze, tout moun poze, ap plenyen. Tout moun poze. Pa konnen. Gade devan radyo a la, granm maten an la. M soti la pou m al pran yon bagay pou yon gòj k ap grate m la. M pa ka, yo gentan konble. Lis, fich, bòdwo lekòl, patati patata. Epi yo tande anba, yo bay kòb pou yo pou y al lekòl. Se sa m pa konprann nan pèp sa la. Pou yo fè yon kout tèt pou pote boure sou Bisantnè a, tann lè nèg y ap antre, di pa m tande yo ba w kòb pou sikonskripsyon, kòb pou antre lekòl, ban m kòb pa m nan. E mwen, mwen yo vin mande kòb. Mwen wi yo vin mande kòb. E mwen yo vin konble devan la, vin pandye, vin mande m kòb. Mande m kote m jwenn kòb la, m pa konnen. Wi, e n ap gade la, ban m chache pou m wè si m ta jwenn ekstrè. Yo di dispozisyon, wi, lapolis pran tout dispozisyon, sa fòk nou di li, nou wè li, m pran sant li. Podyab m di w, li gen volonte, m pale avè l, li gen volonte. Men, avèk ki mwayen li pral mete volonte l la a lèv? E jounen jodi an, gen de polisye k ap pran de zangajman la a, mwen wè, Kafou, felisitasyon, en, Omega, bravo, Amede, kenbe la. Donk, polisye sa yo k ap pran de risk pou yo mete vi pa yo an danje pou pwoteje vi pa nou, yo ta dwe gen yon ti garanti patikilyè pou yo ba yo, Guerrier. Ba yo yon garanti patikilyè. Paske m ap gade yo maten an la a. Men, m santi E mwen, patwòl ki te devan m nan, m wè polisye yo ap fè patwouy la, mwen, m wè nan vizaj yo gen endiyasyon e fristrasyon. M santi gen ki poko ka voye timoun lekòl. M santi menm kan ta gen gaz, e pitit pa yo p ap ka pran wout lekòl. Donk kounye a, se, e kwè m te di a direktè jeneral lan, degaje yon fon patikilye an prim de risk pou nou bay de polisye ki riske yo sou Bisantenè lan, dans les avenues, Matisan, Medsen San Fwontyè, wout ray, ki riske yo chak maten, ba yon ti garanti patikilyè mezanmi, paske si nou pa fè sa, bagay la ap dejenere, paske se yo k ap bay paran yo garanti pou y al moute bis lan maten an, Guerrier. Paske si.